Bonjou, bonswa, donk sa depan de lè wap gade videyo sa, donk jan nou konnen l deja, non pa m se Régis Wilno, byenvni sou chanèl Wilno Production an. Donk jodi an nou pral montre w kòman ou kapab anpeche yon moun ouvri WhatsApp ou, Facebook epi galri telefòn ou an, si tout fwa w ta kite telefòn ou nan men moun sa. Donk nap pran yon ti poz tou kout, nap tounen. Jisteman ou menm kap gade videyo sa, donk pa bliye like videyo a, epi klike sou bouton s'abonner, donk si tout fwa poko abòne avèk chanèl lan, epi peze ti klòch lan pou resevwa tout notifikasyon nou yo. Ou kapab desann pi ba pou kite yon ti kòmantè, donk si tout fwa tutoriel la te fè w plezi, donk ou kapab pwouve rekonesans ou anvè kòmantè ke wap kite pou nou anba. Epi si tout fwa tou ou vle pataje videyo a, donk ou kapab klike sou bouton pataje. Donk se sèl mwayen vrèman ou kapab ede nou nan konesans ke nap pataje ansanm avèk ou. Donk nou pap rete twòp, donk nou pral montre w jisteman kòman ou kapab anpeche yon moun ouvri WhatsApp ou, Facebook, galri. Donk sa depann, sa depann de kisa ki enpòtan pou ou sou telefòn nan. E si tout fwa ou ta lage telefòn sa nan men moun sa. Donk pou fè sa, ou prale sou Play Store. Nou prale sou Play Store, nap tape Oops, Oops, App Lock. App Lock, li tou ekri la. Ok. Aplikasyon se Oops App Lock. Ok, men aplikasyon la, se Oops App Lock. Donk, ou gen pou devwa telechaje aplikasyon an, epi enstale aplikasyon an. Donk, etan done ke mwen menm m te gentan telechaje l deja, donk, m ap jisteman ouvri aplikasyon an. Lè m fin ouvri aplikasyon an, nou konnen telefòn nan li gen, arebò telefòn nan gen yon kote ou kapab egzakteman monte volim nan, ogmante volim nan oubyen diminye volim nan. Ebyen ou prale arebò telefòn nan, ebyen ou pral arebò telefòn nan avèk bouton sa ki arebò telefòn nan, ou pral kreye yon modpas, ok. Ou pral kreye yon modpas, donk jisteman avèk bouton ki arebò telefòn nan. Ok, ou kapab kreye l apati de kote ou konn ogmante volim telefòn nan, oubyen pati ou konn diminye volim telefòn nan. Jisteman mwen menm m pral sèvi avèk nan bouton an, nan bouton ki akote telefòn nan, m pral sèvi ansanm avèk pati ki egzakteman diminye volim telefòn nan. Donk m prale, m ap fè next, tou dabò m ap fè next. Lè m fin fè next, vwala, men egzakteman kote yo ban m opòtinite pou m kreye modpas la. Donk, m ap kreye modpas la, m ap peze bouton an pandan 3 fwa. Ok. Ok, m peze bouton an pandan 3 fwa, kote ke mwen konn diminye volim telefòn nan. Apre sa, mwen fè next. Lè m fin fè next, yo mande pou m konfime egzakteman kòd la. M fè l, mwen fè l ankò. 1, 2, 3. Apre sa, mwen peze konfime. Jisteman, lè m rive la, pou m seleksyone yon kesyon. Donk, m ap klike sou Select Question. Donk, lè m fin klike sou Select a Question, donk, m ap klike sou dezyèm kesyon yo poze m nan, ki se What was your favorite place to visit as a child? Ok, m ap klike sou li. Lè m fin klike sou li, donk, kisa yo vle di m egzakteman? Yo di m ke, ki kote mwen te renmen vizite lè m te timoun. Donk, m kapab mete nenpòt kote. Pa egzanp, m kapab di, Petyonvil. Petyonvil. Apre sa, m ap klike sou Next. Apre sa, m ap klike sou Finish. Epi, m ap klike sou OK. Lè m rive la, donk, menm kòd ke mwen te enskri sou aplikasyon, se menm kòd sa m pral antre pou m gen aksè avèk dòt aplikasyon ki sou telefòn nan. Ebyen, m ap peze bouton telefòn nan pandan 3 fwa, sètadi bouton ki arebò telefòn nan, m ap peze l pandan 3 fwa. Donk, apre sa, tout aplikasyon ki sou telefòn nan, yo monte sou aplikasyon sa. E si toutfwa m ta bezwen sekirize nenpòt aplikasyon la, donk m kapab klike sou li. Pa egzanp, ban m pran WhatsApp. M ap klike sou WhatsApp. Lè m fin klike sou WhatsApp, ok, l ap ban m 3 opsyon. Donk, m ap klike sou transparan. Donk, mwen gentan sekirize WhatsApp. E, pa egzanp, galri telefòn nan tou, m kapab fè sa. Ok, m kapab fè menm bagay lan pou galri telefòn nan. Ok, m ap klike sou transparan. Apre sa, pou m fini, m ap ouvri AppLock. M ap klike sou ouvri. Donk, nòmalman la, m ap sòti sou aplikasyon an. Imajine ke mwen ta prete yon zanmi, yon moun telefòn nan. Si toutfwa l ta bezwen oubyen anvi antre nan galri telefòn nan, lè l jis klike sou galri telefòn nan, donk l ap parèt sou fòm sa. Donk apre sa, se kòmsi se friz li friz nan men l, donk li p ap kapab fè anyen, li p ap kapab wè anyen nan galri telefòn nan. Si toutfwa tou l ta monte sou WhatsApp, ok, li ta eseye monte sou WhatsApp, konsa l ap prezante, kòmsi se friz li friz nan men l, donk li p ap kapab fè anyen sou WhatsApp. Donk vwala kòman ou kapab sekirize WhatsApp, Facebook, sa depan de ki aplikasyon ki pi enpòtan pou ou. Pa egzanp, nou konnen nan moman sa la, anpil moun konn egzakteman e konn pirate kont WhatsApp ou, e sitou kont WhatsApp ou. Donk, jisteman, si toutfwa ou konnen gen moun ki kapab fè w sa, donk ou kapab toujou itilize aplikasyon an, donk pou sekirize WhatsApp, Facebook, galri, sa depan de ki aplikasyon ki pi enpòtan pou ou sou telefòn nan. Donk, se te tutoriel sa ke m te pote pou nou zanmi yo. Donk, nou gen pou nou wè ankò pou yon lòt pi bèl videyo.